Bonsoir madam mesye kòman nou ye m espere nou anfòm byenvni sou chanèl Judou César yon lòt fwa ankò ke map voye yon gwo kout chapo pou tout nouvo abòne sou chanèl lan paske mwen wè gras avèk nou menm travay la mache ti pa ti pa e map di yon gwo mèsi avèk tout moun ki abòne nan semèn sa yo la yo e avèk gras a nou menm ki kontribye pou travay la arive posib. Menm ke l pa reyisi ak 100 pou 100, men m wè gen yon pakèt efò k ap fèt pou sa ka rive posib. Ok. E m pral pataje yon ti videyo pou nou ki pa zen, mezanmi. E jan m te di an, chanèl la pa baze sou zen sèlman. Li baze sou, si tout fwa m wè yon bagay ki nesesè pou m ta pataje ansanm avèk nou, e olye pou m monte avèk vwa m pou m fè l, e pase epi m edite videyo an, m ka di sa m panse avan m lage videyo an. Men avan tou m rive pi lwen, m espere nou kanpe la pa ale paske videyo sa enpòtan pou chak moun ki kòmanse gade l, fin gade l, paske se fen videyo a ki vrèman enpòtan. San ke m pa bezwen di sa k nan fen an, ou menm ou gen pou rete la pou gade l nan kòmansman jiska lafen epi aprè w ap ban m rezon swa nan yon kòmantè oubyen w ap ban m rezon menm ke w pa kòmante. Ok. E m te kwaze avèk videyo a sou Facebook, m te twouve l nesesè pou m pataje l ansanm avèk fanatik mwen yo, mwen pataje l. Le pire nan istwa lan, Ayisyen pa janm kwè, Ayisyen toujou ap joure, Ayisyen toujou dis, Ayisyen toujou dat. On kote, m ka eseye konprann sa mezanmi. Paske sèjousi tèlman gen moun k ap pwofetize, e Labib te di sa. Pral gen anpil antikris ki pral parèt ki sou non l gen menm k ap di se yo ki reprezante Kris la. E sa k fè moun yo kounye a yo vin on ti jan pa ka konprann, paske twòp moun ap pwofetize, twòp moun ap di, bon gen m prèske pa wè sa k manke la non pou yo pa di se yo ki reprezante Jezi a. Bon, nou wè nou nan dènye tan an tou, men jan m di an, m pral kite nou enjoy videyo a epi konsa nou ka eseye wè sa m te vle di a san ke m pa bezwen di kisa k ladan l, nou menm nou pral gen chans pou nou tande e jan m di an, tande fen an. E pa tout lè kòmsi yon moun pote yon mesaj pou nou ap joure, pou nou pa kwè, pou nou pa dis, pou nou pa, m ka konprann nou confuse vre jan bagay la vin ye kounya, jan tan an prale a. Men Ayisyen nou renmen joure moun twòp. E tankou m te wè gon moun ki te fè yon kòmantè ki te di lè Noye t ap bati lach la se konsa tout moun t ap di l te fou, l te dis, li te dat. E pa tout mesaj yo pote pou nou ki pa vrè. E pa tout mesaj nou wè pou nou joure, pou n ap di betiz apwopo yo. Ok, bouch nou twò sal sou rezo a mezanmi. Aprann gen ti respè pou moun tou. M toujou renmen di sa, si tout fwa moun nan pataje afè l ou pa renmen l, pa gade l, pa al anba bagay li, men di betiz lan se pa li ki solisyon an. Ok, mèsi, se te avèk nou Judou César, m pral ba nou chans pou nou viv videyo a. Bonjou e zanmi m yo, bonjou frè m avèk sè m yo. E ede m, se ijan e sa m pral di la, ede mwen fè l pase avèk e moun ou konnen e menm moun ou pa konnen, ede mwen. Paske maten an la mwen leve e nan yon vizyon e m wè gen yon sitiyasyon terib ki pral rive peyi Dayiti e sensèman dè ke Bondye voye yon mesaj ban mwen ke l te konn pataje deja avèk dotre pèsòn, dotre moun, epi li chwazi se mwen menm li itilize pou pale de mesaj sa, ou mèt konnen li p ap pran lontan pou li akonpli. Epi se poutèt sa, e jodi a la, maten an la, m leve, e m tèlman twouble, e pou fason m wè ke gen yon bagay terib ki pral rive nan peyi Dayiti, finalman m leve byen bonè, m kouri mete rad sou mwen avèk megafòn mwen pou mwen al anonse moun yo e ke pou yo degaje yo, pou yo konpòte yo, sa vle di chanje lavi yo rapid, paske Ayiti gon bagay trè espesyal pou Ayiti nan moman sa la. E sa p ap pran lontan. E bon, se jou k ap konte. E fòk mwen di w sa se sensè. Se jou k ap konte. E sa fè m ap mande nou pou nou pa pran sa m ap di a la a la lejè. M sonje gen dam nan ki te anonse ke pral gen 3 jou tenèb nan peyi Dayiti. Ebyen, te gon lòt pèvè. Dam sa se te yon moun efektivman ke Bondye te itilize pou l anonse ke gen de jou terib ki pral rive nan peyi Dayiti. Men, li pa t bay non li, bon, petèt, swa l te bay non l oubyen m pa konnen. Li pa t montre vizaj li. Men Bondye pral transfere kominikasyon sa, enfòmasyon sa ban mwen. E dè ke w wè Bondye transfere yon kominikasyon ban mwen, ebyen, e kòmsi se dènye pòt. ki rete pou sa k ap vini an, li vini an. Sa m di w la la se yon bagay ki sensè. E mwen viv sa plizyè fwa deja. Gen de moun ki konn an danje e ke Bondye konn bay misyon a de moun pou priye pou moun sa. Ebyen, moun yo swa y ap fè neglijans oubyen yo pa gen ase de fòs pou yo fè travay la. Epi Bondye transfere mesaj la ban mwen, epi mwen priye e ke Bondye delivre moun sa, retire moun sa nan sitiyasyon sa. Ebyen, m ap mande nou nan moman sa. E dam nan wè ki te voye mesaj la, se te yon bon mesaj li ye. E lòt moun ki te vin voye yon lòt mesaj, li voye yon tèks tou pou l montre ke se te 17 jiyè sa ta pral pase a, ebyen, se te yon pèvè, se te yon satan ki te voye moun sa a pou l te kapab kreye konfizyon nan tèt nou. Mwen menm mwen gen konfimasyon an, sensèman, sa p ap pran lontan pou Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon ki tèrib la. E sa fè nou menm nan moman sa a, menm si w te kretyen deja, fè yon jan, fè yon jan, fè yon jan pou w chanje lavi w, fè yon jan pou w aprann renmen. Si w te gen yon ènmi, degaje w, degaje w, retire moun sa nan kè w. Si moun sa vle kenbe w sou kè, ebyen ou menm degaje w, retire moun sa sou kè w. Paske jou k ap vini la yo, yo p ap bon ditou pou Ayiti. Degaje nou, degaje nou, degaje nou. Pran mesaj sa a. Ou wè menm manke m manke kapasite kòmsi pou mwen eksplike sitiyasyon an. Pran mesaj sa a, transfere li a d'autres personnes. Paske mwen sèl mwen pa kapab. Sèl mwen pa kapab. Paske moun yo menm fè m menas, li di m menm mwen menm mwen ka mouri. Men sensèman, mwen pa wè pou ki rezon pou yon moun ou konn ou rete konsa kòmsi pou w dakò akoz de yon travay ke Bondye ba w fè ou pa vle fè l epi pou w al pèdi lavi w pou sa. Ebyen mwen menm, mwen pran angajman pa m nan pou m fè travay la. Ou menm menm, fè menm jan avèk mwen, non sèlman pou tèt ou, epi pataje l avèk lòt moun yo. Ke Bondye beni w, ke l fè w gras, ke lè w mande l padon an, li aksepte padon an, e ke li akòde w gras. Mèsi, Bondye beni w. Jodi a se 28 jiyè 2021. Ke Bondye beni w.